Aprè Etazini fin atake Iran, lidè Iran yo fèk sot pale la, yo di Etazini pare w pou on bagay ke w poko janm wè deja. Epi Donald Trump li menm, li toujou di, depi Iran atake, Etazini ap atake back avèk plis fòs. Izrayèl menm, li menm ki kòmanse gè a, kounye a li di l ap kanpe tout atak ke l te konn fè sou Iran yo, l ap tann pou l wè kòman Iran li menm pral reponn avèk sa Ameriken fin fè a. Mezanmi, humm. M konnen anpil Ayisyen la ap di èske Iran ka vin frape Etazini. Mwen vle fè nou konnen ke Iran pa ka vin frape tè Etazini an. Yo pa gen bonm ki ka vin frape nou la. But jan ke yo ka afekte Ameriken, se base Ameriken ki genyen nan tout Middle East yo, avèk Ameriken ki gen nan Middle East yo, sa yo se moun sa yo k ap target moun Iran yo. N ap rete la pou nou gade pou nou wè si Iran ap reponn avèk yon atak, and then pou nou wè kisa atak la ap ye. Si w poko abòne la mezanmi, abòne, paske pa bagay yo, yo anpil nan Etazini. Pataje videyo a, abòne pou w ka jwenn tout news k ap pase nan Amerika. M ale.